tankou André Michel, kòman nou fè poko pran l kaporal? Yo ta atake l. Yo malen, yo malen tou wi. On nèg tankou, gen nèg nou ta dwe pran yo, gon seri de minis, gon seri de ansyen nèg ki fè peyi a mal, ki mete w nan sitiyasyon w ye, ki vin fòse nèg a zam ilegal. Tankou Claude Joseph. Pran l. Fò nou pran l. Non, e pa nèg pa l la. Claude Joseph pi gwo machann bal nan peyi a. Men, oh, bon, m di fò nèg yo pran l. Wi. Enhen. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Hey, koupe sa pou nou. Se yon gwo deklarasyon. Kisa Claude Joseph ye, Kaporal Ti Lapli? Joseph pi gwo machann bal nan peyi a, ou pa tande li k mande pou blan antre, e li k pou mande yo pran pou fòs ame a antre, sa vle di ke e tèlman konnen yo gen bal an kantite, si kòmsi yo pran nou vini nan pwogram nou vini an la, yo pap ka vann bal ankò paske peyi a pral stab, yo pap ka vann bal ankò, men depi blan vini yap vin tire kout bal ansanm avè nou. Kantite bal yo genyen yo, yap tou vann yo, apre sa yo lage bil yo. Wè. Delè èske yo vann yo bal yo chè. Donk, bon, lòt bagay ke n te ka gade, se ke n ap mache pran, nou vire bous zam nan vre, jan popilasyon an te mande, nou mande popilasyon an pou akonpanye nèg avèk zam ilegal yo, paske nou te toujou ap mande yo fè yon bagay, yo fè l. Yo pa ka, ban m di w, yo pa ka akonpanye nou konsa. Kounye a la jounen jodi a, lè nou menm ki pou kanpe, pou n fè popilasyon nan geto nou manifeste sou plas. Tout nèg ki gen yon bal, tout nèg ki nan geto, fè yo manifeste sou plas. Paske depi yo pa fè manifestasyon, nèg yo pran lari y ap touye tout. Ah, wè. Ah, men sa, nou rezonab. Wè la, nou pa t wè sa nou menm. Èske w wè, w wè, kaporal, gon bagay ou wè la, nou menm nou pa t wè l. Sa vle di, nou menm nou pa bezwen pou popilasyon an mouri, e sa fè nou pa bezwen yo akonpaye nou nan lari. Nou pa bezwen manifeste, kite nou batay. Kite nèg a zam yo batay. Kite nou batay paske y ap touye yo. Ou wè yon ti bagay, ou pa t wè, pandan n ap fè twazyèm jou batay la, ou pa t wè, swa dezyèm jou batay la, ou pa t wè gon gwoup politik ki te met moun nan lari, ou pa t wè sa yo te fè yo ak kout yo met bal nan bouda yo, gaz nan bouda yo. E vre wi. Sa kaporal la di a, e vre paske si pèp sa al pran lari la, polisye pral touye yo wi. Kounye a travay ou pral plis, w ap touye polisye tou nou menm wi. Di l konsa ONU pral antre an Ayiti èske ap kite l pase pou yo bay pèp la manje? Moun Tibwat te nan lari, moun Vilaj te nan lari, moun Solèy ki te nan lari. Ou wè sa t ap genyen masak. Yo t ap touye, yo t ap touye tout nèt. Nou pa t wè sa. Yo t ap touye bandi k ap manifeste. Gon dènye deklarasyon wi la, ONU, y ap pral gen la itilize Sendomeng, m wè Sendomeng ouvri èpòt yo pou yo ka pote èd imanitè an Ayiti. N ap dakò sa? Sendomeng ouvè èpòt yo pou pote èd imanitè? Wi, m ap voye tèks la montre w. Avèk ONU. E ONU mande yo sa, y ap yo ouvri 2 èpòt la avèk yon pò pou ta pote èd imanitè an Ayiti. Kòman nou wè sa? Nou menm ki mande l? E pa nou k mande l non, e yo menm ki vle pote l wi. Nou menm nou pa bezwen èd sa nan men yo. E pa konsa nou vle èd la. Bon, Non, pou pèp la wi. Poukisa pa chache vrèman solisyon peyi a? Èske pwoblèm Ayiti gen pwoblèm èd la nan moman an? Gen moun ki nan gang. Ki pwoblèm sa Ayiti genyen? Non men depi w ap goumen ou oblije soufri. Depi w ap goumen e kanpe goumen li e fò soufri, pèp la gen pou l soufri tou pou l tann. Son moun nou bezwen nan tèt peyi a pou konprann ki kap panse pou Ayiti wi man pou n avanse pou n avanse a peyi a wi. Se yon moun konsa nou bezwen wi. Nou pa bezwen moun ap pot manje ba nou la vre. Pa gen pwoblèm èd non nan moman la. Peyi a fò n ap e pou n goumen jiskaske nou menm nou met tèt Ayisyen met tèt yo ansanm pou ranje Ayiti. Nou pa bezwen moun ap pote. Yon lajan ameriken moute men wotè, tout bagay chè lan yon peyi, kounye a yo di y ap pote èd, se pwoblèm sa nou genyen? Se pwoblèm sa Ayisyen genyen menm, pwoblèm èd? Wi, sa yo di. Sa di nou menm nou pa wè l de bon èy, nou pa, ayewopò a l fèmen, l fèmen nèt. Pou jiskaske nou menm nou fè sa n gen pou n fè nou menm. Nou menm chèf nèg ki gen zam ilegal yo. Fèmen, fèmen nèt. Fòk moun yo pran desizyon yo menm, tout moun ki konnen yo se Ayisyen, yo renmen peyi yo, yo konn kòman yo pran, yo gen yon bon tanperati Ayiti, yo gen yon bon tanperati Ayiti, yo ka vin viv lan peyi yo alèz. Y ap santi yo pi alèz. Se pou moun sa yo konprann, ki konprann, ki kwè lan Ayiti, ki kwè lan peyi, konprann goumen. Paske depi dyaspora ap goumen lòt bò, paske dyaspora konprann yo anpil. Men an kote gen anpil dyaspora k pa bon tou. Men depi tout dyaspora met tèt ansanm yo di y ap goumen pou gwo lòt Ayiti, pandan nou menm n ap goumen Ayiti, n ap goumen atè a. M panse tout bagay ap vin sou papye. M panse nou ka gon peyi wi. Wi, m panse sa. W ap goumen, w ap goumen, w ap ekri bagay w ap sou papye. M panse n ap gon peyi wi. Tout.